Kèt. Ak kiyès m ap byen pase la, ou gen pou wè kay patnè m pa gon goud non podyab. Waw waw. Fò m ta pase met yon bagay pou misye wi. Ay nan moman la moun pa manje pou kò menm. Mwen k ap byen pase la depi maten m ap chita la m bwè byè epi ou gen pou wè kay nèg la pa gon goud. M pral lakay misye wi. Fin bwè byè sa la m pral lakay misye. Kyèt menn. Afè bagay maladi sa k ap ravaje lemond lan pa bon menm non. Tout kote lòk, w ap gade menm Ayiti la, nou lòk. Men kounye a mwen pa gen anyen nan kay la. Sa m pral fè? Bon gad jan m ye la, yon moun ap panse m ap byen pase. Pandansetan m pa gen yon goud la. Men se yon ti dlo sikre la m pral bwè la gou jodi dimanch lan pou m manje avèk fanmi m. Men pitit mwen. M pa gen yon goud menm. Shit! La, gen moun la jan m ye la ap panse m ap byen pase. Pandansetan la, se yon bagay sa pa bon menm non. Kèt! Nèg pa ka soti, nou pa ka al bwase. Bagay, tout bagay kanpe nan yon peyi. Kèt mesye. Shit! Sitiyasyon fè lòm. Aprè tout sa pa, yon ti dlo sikre la. Koute mwen pou mwen. Manmi, e papa mami non. Doktè, sa w ap fè deyò a toujou menm? M ap met rad sou mwen. Met rad sou ou? Bon ok, pa gen pwoblèm. Pa gen cho. Dlo sikre a prèske bon, m ap kite pa w la pou ou la. Kyèt! Kyès ki Gad yon ti dlo sikre m ap manje, lòt la vin nan pòt la menm. M pral koresponn avè l, m pral fè l malonèt jan m pa fè kochon la. Kounye a la w gen pou wè, bon gad jan afè m pa pou manje ti a dlo sikre. Ou gen wè lakay li pi mal wi, ou gen wè afè l pi pa bon wi. Kyèt menm. Wè la, m pral fè l malonèt jan m pa fè kochon la, m pral sezi wè sa. Sa k pase frè? Sa k genyen? M pa konprann. Sa w vin fè la? Oh! Sa menm ou resevwa m lakay ou? Non, m pa konprann. Kòman sa? Sa k pase? Sa k pase? Sa w vin fè? Sa w vin fè la? Sa w vin chache lòt la? M pa konprann menm. Sa k pase? Poukisa? Kisa frè? Non, m pa t ba w kat envitasyon pou te vin lakay mwen jodi a. Shit man. Sa kap pase la frèm? Ou sot bwè menn? Ou konnen m konn bwè? Mwen ase bwè avè w deja. An si m pase lakay ou m vini la e konsa w resevwa m? Oh, m pa konnen paske m pat ba w lèt envitasyon pou te vin lakay mwen jodi a papa. Sa k pase? Sa w di frè m? An, e paske moun pa mache kay moun ki fè se konsa w resevwa m? M ka konprann. Non, wi, ou konn sitiyasyon bagay yo byen. M ka konprann frè m. Gon maladi deyò a vre, ou te ka omwen resevwa m a distans, men se pa konsa pou ta fè l. Si se pa t zanmi m ou te ye, èske m te ka vin lakay ou? Ou konn bagay yo monchè. Ou konnen nan moman la, nan peryòd sa yo la, moun pa mache kay moun monchè. E poutan frè m. Se yon ti kòb mwen te pase pot pou ou la wi. M gen kòb nan pòch mwen, m panse avè w, m konnen w gen pitit, ou gen madanm, m te pase pot yon seri kòb pou ou, ou konprann, epi se konsa w resevwa m. A monchè, vini monchè. Mèsi anpil tande frè. A vini monchè. A ou bay mwen bagay yo monchè, wi monchè. Sa w resevwa monchè. A monchè. Mèsi bokou. Ou lakay mwen monchè. Afè rive baz. A. Se o. M ap manje yon ti pen ak dlo sikre lakay la pou nèg la rete li vin wè m. Li pote yon ti tchotcho pou mwen, li t ap fè m dibyen, men m a zewo la, epi m pa resevwa l. Afè pa moun pa vin kay moun sa pa pou malere non mesye. 1 mèt 50. Menm si se a distans. Te sipoze resevwa nèg la pou m te pale avè l, pou m te konnen. Kèt, afè gwosès sa pa bon lakay mwen non, fò m chanje menn. Ah, se lajan rich.